maye tout teritwa. Pa pral tande ti kouri lage nan peritwa. Yo son vibe de konpresyon, pran son si tout fwa sou presyon. Del son ak de konfesyon, kesyon di tout lòt pran leson. Del son kou de konsepsyon, rezon, pran son pou tan desanm. E son black ak gran vizyon, aksyon bay tout nèt okazyon. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl. Ban m di w, ou wè sa m pral di w la la? M panse, m konnen ou pral konnen se jalouzi m ap fè wi, men se pa jalouzi m ap fè. A ki enterè pou m ta fè jalouzi pou ou? Bon, m ap pale avè w, epi w vire do w kite m chita la pou w al pran apèl. Sa vle di sa m t ap di avè w yo pa t enpòtan, apèl la te pi enpòtan pase sa m t ap di yo. M pa konprann sa w ap di m la. Kòman w pa konprann sa w ap di a? Sa fè biznis lan m ap jere. Apa w rele sou mwen? Se sekretè a ki rele m k ap eksplike m yon bagay. Sa w gen la? Sa te bezwen di m se yon fi ki te rele w. Non, fòk ou di sa. Ou panse se jalouzi m ap fè vre? Ban m di w, kòman w fè ap rele sou mwen? Gen m wè depi lè w fin ban m 300 mil peso w la, ou panse se yon afè. W ap pran dwa. M ka remèt ou 300 mil peso w la si w vle. M ka remèt ou li. M ka remèt ou 300 mil peso w la. Ou pa lonje men w pou pran l vre. Ou ap ban m kòb. Fòk mwen pran l. Kòman w ye konsa nou menm gason? Ou pa lonje kòb pou pran, men w pou pran kòb la vre. Ebyen antouka kòb la, ou wè lajan, sa w wè la, se lavi m, se san m, se vi m li ye. Ban m mete l nan pòch mwen pou ou wè, ou te wè l. Ou lonje men w pou pran l vre. Non, sa w ap ban mwen, fòk mwen pran l. Bon, se ou menm k ap ban mwen. Lavi m sa ye. Ban m di w. Ah, ou gen antrepriz ou pa t janm di m sa? Mèsi, ou konnen nou pa janm twouve sifizaman de tan pou nou kapab pale, pou m eksplike, pou m eksplike w enpe de mwen menm. Ebyen, apa n ap pale, eksplike m non. Bon, gen kòb la? Oh, lajan, cheri. M pa gen pwoblèm lajan, cheri. Oh. Ou santi ke èske ou manke yon bagay toujou? Non, si e pou pwoblèm, m gen pwoblèm. M chaje pwoblèm. Men n ap gentan pale, n ap gen tan pou nou pale. E pa Joël? Paola? Jan fanm sa son vanpi, sa lap mache fè, sa fanm sa fèm? Non machè, Joël twò bon nèg m kite Joël pranm. Syè! Humm! Hey, m tande w di konsa, mèt kay la demen si Dye ve, w ap peye kay la. Si m te ou menm, si w gen kòb kay la, prefere w te peye yon lòt kay e w ap jwenn wi. W ap jwenn depi kòb la nan men w w ap jwenn lòt kay. Wi. Wi, m ap gen kòb la. W ap gen kòb la? Wi. Ebyen si w ap gen kòb la, vo mye w fèmen yon lòt kay. Wi, paske Poutji te di m, yè Poutji te vin kote m, li te di m li t ap ban m kòb la jodi a. An palan sa tou, cheri, kòb la pa nan pòch m nan, ban m kòb la pou m al nan lòt kay. Brigitte eskize m, m pa konnen. Bebe, ou konnen si w gen espas kote m nan w ap vini. Ou konnen nan moman sa m pap ka resevwa w, paske menm mwen menm mèt kay kote m nan, se mawon m ap mawon paske m poko peye l e m poko gen kòb nan men m pou m peye l. M pote vibe pou peyi a. M pote glwa pou peyi a. Viris la tèlman fò m simaye tout teritwa. Nigga, apa m tande ti kouri lage nan peritwa. M pote vibe pou peyi a. M pote. Yo Dre, m pa konprann menn. Pou dat m di w on bagay pou fè mwen, m te gentan di w m gen pou m sòti lari a, men tout sòlda yo, okouran ke m ap sòti lari a. Konprann sa m di w la non? M p ap kite, m p ap kite lakou a vin lakay mwen non Dye. M di w vi m an danje deja frè. Konprann? Si m pran w mèt la, m di w jere bagay yo pou mwen. Fò w ka jere bagay yo Dye. M pa konprann menn. Ou poko janm di m anyen m gen pou m sòti lari a. Yo, tout sòlda yo la e tout sòlda yo an liy. Tout sòlda yo ap tann. Konprann sa m di w la non? Tout sòlda ap tann bòs la. Tout sòlda yo la, yo an liy. E tout sòlda ap tann men ou pa fè m siy frè. Mwen e ou m ap tann wi frè pou m pran lari a la frè. Non. Se ou m t ap tann. Dayè se misyon sa se nan men w li ye frè. Ou konprann? Nèg yo gentan pran pòz yo trayi m nan geto a deja frè. Ou konprann? Mwen e pou m met grenn nan bouda m pou m konn kòman pou m fè lari a frè. Ak gen, ak gen, ak gen nan baz frè. Oh, sa gen frè. E Badman. Ava nou men. Trankil wi Badman. Nan baz men. M toujou rive rapid wi sa gen. Di m nan. Chok la wi frè. Jodi a men fò n plat kayen frè. Frè, ou jwenn touve de misye. Ah monchè, m konnen gon ajanten men. Nan sektè a men. Fò n plat misye frè. Sa gen. Ah monchè. Ye, konn misye jodi a gen pou sòti. Wi men jodi a gen pou sòti men. Gen pou sòti men. Fò n kraze misye. Sa m ka di nou, si n ap fè yon kou, fò n fè yon bon kou pou n pran Kayen. Pa bat pou n fè kou rate. Paske si n fè yon kou rate, Kayen ap pran nou. Sa klè. Paske Kayen pa konn fè kou rate, nou menm nou pa sipoze fè kou rate. Pa poze w frè. Ah ya, poze. Poze. M konn tèt mwen e m konnen misye fò tou, m konn tèt mwen frè, m pa pè misye frè. Ok, poze w brother. Si n jwe, wè si n jwe, n ap plat misye monchè. Kwè nan tèt ou n ap jwe. Nou pral lage pye n. Fwa l ye monchè. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm Hey! M gen lanvi damou. Sa k ap fasil menm. M gen lanvi damou nèg sa wi. Gad on pwoblèm. Sa k ap pase m la pawòl la pran. A rele m. Èske nou konekte? Men sa pou l fè m la. M ap tann. Waw. Sanble Paola okipe men li pa pran apèl la non. Oh Bondye papa fèl pran apèl la non souple. M sitèlman vle tande vwal. Fèl pran apèl la non. Waw. Mwen renmenl. Telefòn ap sone l pa pran apèl la. Chut. Bondye papa fèl pran apèl la non souple. M pa konn sa lap fè sil nan dòmi reveyel paske m vle tandel. Mwen vle tandel. Kèt. Li pa pran apèl la. Waw. M santi m damou. M santi m vle fou. Paske m renmen l. M soti m pral manje. Se a li menm ke m ap panse. Kisa m pral fè? Mwayen m te ka itilize ki pi senp la, m itilize l. Se rele l nan telefòn. Mwen pa twonpe. Mwen damou lòt fanm nan. Fanm nan waw. Fanm nan good. Fanm nan gon bote lakay li. Fòk m pa ka di w menm. E mesye, si n ap planifye, si n ap planifye bagay la, n planifye pi vit paske m gen m soti la mesye, m gen m soti. Ann planifye pou n konnen kijan n ka plat Kayen, e sa n vle. Ann planifye pou n fè l paske m pral soti. Mwen menm, m p ap fè dil avè w mwen, m p ap fè dil avè w non mwen menm paske ou twò mòlòlò epi ou gen karaktè timoun yo frè, m p ap ka fè dil avè w frè. Yo, ou dwe lage pye w la wi paske m bezwen fè dil la avèk Dominique pi byen frè, lage pye w. A vle di la m, pye m lib, m ka lage pye m. Ou te dwe ale deja wi. Ok. Paske m pa gen anyen m pral fè avè w mwen. Sèl sa m ka di nou pa fè kou rate, Kayen pa konn fè kou rate li menm. Yo, ale deja, ale, ale frè m, ale, pou m ka fè dil la frè. Yo, di m non, fè sa, non, mèt tou ban m kontak Ajanten an non frè. M ka gen kontwòl li, depi m fè sa m ap fè a Kayen. M pral rele misye monchè, m pral rele. Routchi sak pase w? Routchi, granm maten sa pitit ou leve m konnen w nan fon somèy epi w leve granm maten sa a? Se paske m pral nan aktivite m ki fè m leve? Men twò bonè pou leve sak pase w ki fè w apiye nan mi an la a? Ou panse m t ap ka dòmi? Sak fè w pa t ap ka dòmi? Yè swa pou jan ke m tande w ap planifye avèk mari w pou l vin nan kay la la a, alò w panse m t ap janm gen dòmi la a? Oh, m pa konprann ou Koutchi. Non. Dosye sa w antre ladan l, se li k peye kay sa wi. Se li k peye l. Antouka, ou konn sa m ap di w? Sa p ap ka fèt tande, misye p ap ka vin nan kay la, oke? E sa m di w la, m fini l. M pa konprann ou. Li p ap ka vin la? Non, l p ap ka vini. Redi l ap redi leve bonè l ap pran fredi pou l peye kay. E pou nou te tou kite avè l? M kite avè l. Monchè, ey! Ou wè madanm, men madanm ou anlè ap dòmi wi. E paske m te byen ansanm avè l ki fè m tolere l e pa poutèt ou menm. E jèn gason w ye. E pa poutèt ou menm non, e poutèt li menm ki fè m pa kite l dòmi nan lari chili pou fredi pa manje l. E pa poutèt ou menm non. M pa konprann ou. L ap vin la menm wi. Oh oh. Sa p ap ka fèt oke. Antouka wè m p ap redi w sa ankò. Mwen p ap tounen sou sa avè w ankò. Dabò w te di m ou menm avè l pa ansanm ankò. Fò w kite move mès sa pa bon. Fò m kite move mès. Fò w gen wi avèk non. Ok? Hey, ou twò sanwont. Fò w aprann konn sa. Ou sanwont twòp. Kay sa se li k peye l. Kisa w ap itil mwen? Bon w pa ka peye kay pou madanm ou dòmi se pou mwen w te ka peye kay? Gade eta w. Hey! Ranje kò w. Sa k pase w? Kisa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase m? Malo. Viens. Ey! Fè respè w. M ap pale avè w. Sa w gen la? Fè respè w. E kite m al nan aktivite m tande. Ou pral sou ma fon ti bo mwen. Bòs mwen. Oh. Sa k ap fèt menm? Ou pa bal granm maten sa la? Monchè, okontrè, kote w m t ap vin la menm. Kote m t ap vini? Wi. Bon, ann atandan pou n pale, paske si m t ap soti la m al di yon bagay pou m manje. Non, non, tout sa pa bezwen monchè. Sa m vin diskite avè w la, li p ap pran anpil tan. E patnè m ou ye depi lontan, yè m wè w ap pale a yon moun, m vle sove vi w, raple w moun ou t ap pale avè yè a, Apre sa mwen map baw tout detay yo. Waw. Yè m tap pale avèk Darline. Non. M tap pale a Nadège. M tap pale ansanm avèk Paola. Exactement. E, sa l ye bro, madanm ou? Bon, Paola se yon moun m ap mande fè menaj. Li pa madanm mwen. Paola baz. Se yon atoufè, se yon vanpi wi Paola ye. Non Paola ap site tout kote kòm malfektè, moun ki pap pa fè, moun ki pap pè fè nenpòt aksyon menn. Se yon dyab kon pèsòn Paola sa ye baz. Ou pa janm tande pale de Paola? M pral di w yon bagay. Se sa manzè ap mache fè menm, se djòb sal manzè fè menm. Ou ka bezwen tiye yon moun la, ou ranje ak Paola, ou bay yon ti kòb, ou wè l vini sou li pran pòz li renmen w, manzè manje w, manzè tiye w menm.